Lè nou gade lopital la, se pa nou ye. Moun yo ap soufri, nou oblije kanpe avèk yo. E nou menm nou gen revandikasyon pa nou tou. Ti kat la fò yo ban nou ogmantasyon sou li. Lè fini ti salè pòv la n ap touche a tou. Tout bagay monte nan peyi a. Transpò machin chak jou gaz monte. Nou pa kapab ak ti salè pòv la. Yon sèl lopital la nou genyen. Nou pa ka ale Kanada, nou pa ka ale Ozetazini. Se pou yo pran lopital la an men mezanmi nou pa kapab ankò. Dèske w wè nou kanpe se souf a moun yo k ap koupe. Kòman moun fè pou li fè 15 mwa mezanmi pa touche yon goud sa kote sa pi fè menm vòlè pou lay vòlè mezanmi pran konsyans degaje nou ake moun yo ba yo ti kòb ba yo lè fini ba yo lèt nominasyon yo lè fini bidjetè degaje w minis peyi a gen lajan peyi a gen lajan nou pa kapab ankò degaje w ake Madam, pou kwè li ye la, lopital la pa fonksyone, lopital la fèmen? Lopital la fèmen. Moun yo gen konsyans yo bay 2 semèn anyen pa mache mezanmi. Sa pou yo fè yo oblije fèmen. Nou pa kapab ankò. Minis lan ki pou deside, se minis lan ki pou leve. Ki minis? Minis sante piblik la. Wi, se li menm ki pou vin leve grèv la. Paske direktè pa ka fè anyen. Se li menm ki pou deside pou li ka leve grèv la pou popilasyon jwenn swen. Se pa mechan nou mechan. Pou kwè li ye la, lopital la fèmen nèt, pa gen sèvis menm? Pa gen sèvis, lòt semèn te gen sèvis, yo te bay sèvis, men semèn sa pa gen anyen menm, tout bagay fèmen. Kote pou malere yo pran? Minis degaje w vin leve grèv la, regle pwoblèm lopital la pou grèv la leve, pou popilasyon jwenn swen, se sa m t ap di.